Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Gwo bonjou a nou tout, gwo bonjou a tout sipè abòne yo, bonjou a tout moun ki renmen enpòtans fè yo, bonjou a ou menm ki fenk dekouvri chanèl lan, bonjou a tout moun ki poko abòne, e si w poko fè sa, tanpri abòne a chanèl lan paske l ap bon pou ou. Kòman w ap fè sa? W ap gade anba videyo a, w ap wè yon ti klòch wouj, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap gade anlè, ou wè l make Pèsonalize, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. De la, w ap jwenn tout videyo ke nou lage san se pa moun ki di w, paske depi nou annik lage yon videyo, YouTube ap fè w konnen sa. M ap mande w tanpri, ban nou yon pous, kite yon kòmantè pou nou anba videyo an, epi pataje videyo an, ede lòt moun fè konesans avèk chanèl lan, pa kenbe chanèl lan pou kò w, pa kenbe gras sa pou kò w. Ebyen trètman nou pote jodi a ki se trètman pou vè, nou tout konnen lay se yon ansyen remèd ke gran paran yo te konn itilize lè yap fè remèd pou vè. Gen anpil remèd ki pou tiye vè ki fèt a baz de lay. Ebyen gen yon fason yo te konn fè ki te trè fasil ki se 2 grenn lay, wap pran 2 grenn lay ou mete nan chak soulye ou, 2 grenn nan goch, 2 grenn nan dwat. Epi wap. Pandan wap mache sou soulye an, wap mache, epi lwil lay lan absòbe pa po ou e li achemine jis nan entesten an, e konsa li aji kont parazit yo. Ebyen jounen jodi an li rekòmande souvan pou w konsome lay yon kantite varyab selon gwosè ou, ki se 4 grenn lay, wap pran, wap graje li. Resèt sa a, ansyen granmoun yo kite mouri kite pou nou, yeah. E resèt sa li vrèman bon. Wap pran 4 grenn la, wap graje yo, epi wap mete l bouyi nan yon tas lèt. Wap mete l nan bouyi nan yon tas lèt, wap kite l repoze, lè l fin bouyi ou kite l repoze fè tout nwit lan, nan demen maten ou bwè l avan ou manje. Ya, wap bwè li avan ou manje, resèt sa a vrèman bon, li bon, li bon anpil. Aprè sa, nou gen grenn joumou. Pwopriyete vèmifij grenn joumou an trè rekonèt pou lite kont vè solitè. W ap pran 30 jiska 200 gram grenn joumou, w ap pile l epi ou melanje li ak siwo myèl. W ap pran yon kiyè 3 fwa pa jou avan ou manje. Pa bliye tout trètman sa yo m pral di nou an, se bagay ke w ap pran avan ou manje. Aprè sa nou genyen jenjanm ki kapab tiye vè won yo. Ou kapab itilize li sou fòm lwil esansyèl. Paske gou cho an avèk gou pike ke jenjanm genyen an, li kapab atribye a prezans de yon konpoze ki rele jenjwòl ak ki ede ou detwi parazit yo. Aprè sa nou gen ankò ki se grenn papay sèch. Ou pat konn sa, ebyen, jodi an, pa jete grenn papay yo lè w fin sèvi avèk yon papay, sere grenn papay yo, mete yo sèch, pile yo. Paske grenn papay bon pou amelyore ren. Li pirifye fwa. Grenn papay, vèmifij lan pèmèt ou li swanye vè yo. Grenn papay geri lestoma. Grenn papay netwaye entesten. Grenn papay amelyore sante jeneral. Kòman w ap fè l? W ap pran yon kiyè grenn papay sèch, epi w pran yon kiyè sitwon, ji sitwon, yon kiyè siwo myèl, w ap mete l nan yon vè dlo cho, ou brase yo ansanm, ou bwè avan ou manje. Sonje m te di nou ke se tout sa m pral di nou la, se avan ou manje. Apre sa tou nou gen lwil esansyèl yo ki gen yon gwo efikasite pou tiye vè ki nan trip nou. An efè, lwil kanèl oubyen lwil esansyèl de ten a linalol yo trè efikas pou lite kont vè. Gen lòt toujou, tankou lwil mant pwavre, lwil sa yo pèmèt yon meyè evakyasyon de twalèt e ki pèmèt ou genyen mwens vant fè mal. Men atansyon paske lwil esansyèl yo pa rekòmande pou timoun ki genyen mwens ke 6 an, paske li kapab koz yon alèjik. Li preferab ke nou tcheke doktè oubyen yon famasyen. Nou konnen e timoun piti sa yo, sitou bebe yo, yo toujou gen vè. Gen moun ki pran grenn lay lan ki mare nan kou timoun nan. Wi, li vrèman bon. Sa ede, sa ede ou tiye vè an ki nan entesten an. Pafwa gen moun tou ki pran, e sa depan si w ap sòti avèk timoun nan, ou ka pran grenn lay lan, ou mare l dirèkteman sou lonbrik timoun nan. Wi, li vrèman bon. Apre sa, nou dwe, sa nou dwe konnen tou, lòske yon moun lakay ou gen vè, li enpòtan pou tout moun k k ap viv nan kay lan pran medikaman tou, paske pafwa se nan manje n ap manje, se mal manje tou ki koz nou gen vè. Medikaman ki trete vè ke nou pran nan pa vwa oral yo, sa ke nou bwè yo, se yon seri de medikaman ki anti-elmentik oubyen anti-parazit. W ap pran 4 a kiyè a soup lwil kokoye ekstra vyèj chak maten. Lwil sa chaje ak triglisid ki ede ou ekspilse parazit yo nan kò a e ki stimile sistèm iminitè an lite kont vè yo. Ebyen se tout sa nou te pote pou ou. Nou te deja di w ke nou p ap pale anpil jodi a, nou p ap pran anpil nan tan w. Pataje videyo, kite kòmantè pou nou, ede lòt moun fè konesans avèk enpòtans fèy yo, ede moun ke w renmen, vwazen ou, fanmiy ou, manman w, papa w, frè w, sè w, kouzen, kouzin ou. Ede yo fè konesans avèk chanèl lan paske deviz nou se chèche trètman k ap bon pou ou, ou menm ou pa bezwen pè pale avèk nou, kite yon kòmantè pou nou, oubyen ale sou Facebook, tape enpòtans fèy yo, se menm nou menm nan, w ap jwenn nimewo nou, w ap jwenn WhatsApp nou, ou pa bezwen pè kite mesaj pou nou, n ap reponn ou rapid ke nou jwenn mesaj lan. Babay, se tout sa n te pote pou nou, n ap wè nan yon lòt videyo, mwen renmen nou anpil, se te zanmi nou, enpòtans fèy yo.